Salut, salut mes amours, kòman nou ye? Kòman nou ye? Nou konnen l deja. Se zanmi pa w Miss Herbine Chipiro ki antre ankò yon fwa lakay ou. Jodi a nou pral fè yon ti pale avè w. Ou konnen ke nou pa pale souvan, men lè nou pale nou pote bon bagay pou ou. Men ou menm k ap gade videyo sa ki poko abòne a chanèl la, m ap ankouraje w fè sa, ou p ap regrèt. Jodi a jan ou wè li dekri an nan tèks lan, Jodi a nou pral pale sou sijè sitou èske yon moun ki gen yon mari oubyen yon madanm ta sipoze alèz avèk mari moun nan. Sa vle di si pa egzanp mwen gen mari m oubyen mwen gen madanm mwen èske zanmi m ka alèz avè l, èske yo pa gen yon limit. Paske nou reyalize Mezanmi nan relasyon yo moun yo pa gen limit yo ok lè ou se yon fi ou gen yon mari ok mari paw li pa oblije siw gon zanmi poul zanmi zanmi an sitou zanmi fi ok sitou zanmi fi paske lakay fi yo sitou nou konnen gen anpil fi ki pa respekte tèt yo ok pou on moun byen avèk mariw fòk son moun ou ta konnen byen e k son moun ke ou ka fè kredi. Nòmalman, li pa nesesè si ou se zanmi m pou mari m se zanmi w. Èske si ou se zanmi m mari m ka zanmi w? Non. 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 Ou pa ka zanmi mari m, se mwen ki zanmi w. Fòk nou trè pridan mes amours. Nan relasyon konjigal sitou lè ou gen mari w, Mari w, m gen dwa byen avè w, pa egzanp nou byen depi lontan, depi bazaj, epi nou vin adilt. Kèlkeswa nan nivo ke m byen avè w, mari m pa zanmi w. Ok? Kèlkeswa nan nivo ke ou byen avèk yon gason, ekskize si w se yon gason, madanm li pa zanmi w. Ok madanm mesye a pa zanmi w paske nòmalman nap jere amitye nou ou konprann paske gen anpil moun ki fè erè sa lè 2 moun ansanm ou gade ou wè fi an li byen avèk li byen avèk fi an ok epi mari fi an se bon zanmi l non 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 mwen menm pèsonèlman mwen menm m pa dakò se mwen k zanmi w mwen byen a yon moun men moun nan Li pa ka byen a mari m. Mari m pa zanmi w. Si w bezwen m ou gon bagay w ap pale, w ap pataje ansanm avè m, se mwen w bezwen, w ap pase pa mwen menm. Ou pa ka rele mari m nan telefòn si w bezwen pase yon mesaj pou di, mari m e entèl, silvouplè, e ba entèl, silvouplè, ba entèl mesaj sa pou mwen. Non, li pa rekòmande. Paske le pli souvan nou konnen se yon bagay ki trè sansib lè w byen avèk yon zanmi fi epi pou byen a mari l. Ou wè menm si ke ou te byen avèk yon fi, ok, nou te de zanmi, menm si mari a te bon zanmi w dans la jeunesse, pandan ou te konn mari a avan, depi moun yo vin marye, yo fè yon sèl, ou limite w nan relasyon yo. Ou pa foure pye w ditou nan relasyon yo, ou pa nan kenbe menm dyalòg, menm kominikasyon ansanm a moun nan, paske nou konnen fwaye moun se bagay moun respekte. Ok se mwen ki zanmiw mariw pa zanmiw se ou ki zanmim mariw pa zanmim ok gen anpil moun ki toujou ap fè erè sa yo byen a moun nan ok pandan m byen a moun nan m ka ou ka ou ka envitem lakay ou m vin manje lakay ou m manje m pale avèw menm si mariw te la map pase map salye mariw men mariw pa zanmim. Ok mariw pa zanmim e si nou ta moun legliz ok mariw nan pozisyon kel ka edem sim bezwen yon bagay map pase pa ou menm map di entèl m ta renmen fè tèl bagay eske sa ap deranjew si mariw fè tèl bagay pou mwen ou konprann sam diw si mariw ka eske mariw ka edem kèlkeswa sa map deside Se pa ou menm pou m pase. M pa gen dwa ale dirèkteman nan kèlkeswa nivo a pou al pale avèk mari moun nan oubyen ou byen a moun nan la, piske m konnen m byen avèk X, oke, X se bon zanmi m, epi m al kot mari l, m di mari l ke m bezwen regle yon bagay la, ou ka ou ka ede m fè tèl bagay? Non, ou pa ka fè sa pazavan ke ou rele madanm ni, si w byen a madanm ni wi, padon, si w byen a madanm ni, si w byen a madanm ni, Ou sipoze pase pa madanm ni, padon, ou rele madanm ni, ok, ou rele madanm ni, ou di madanm ni, èske sa pap deranje w, m ta renmen fè tèl bagay, kòm se mari w ki nan pozisyon ka ede m, èske ou pa ta ka pale a mari w si l ka ede m? E se si l vle, si l pa vle, ou pa gen pou enkrimine l, ou pa gen pou plenyen paske se yon volonte li ye. Ou konprann sa m di w? E dayè tou, jan m di w si w rekonèt moun nan, e nan le ka ke ou pa zanmi mari moun nan. Ok, ou pa zanmi fi an, se mari a ki zanmi w. Depi moun yo marye, ou gen yon limit. Nèg la li menm, avèk pèsonèl pa l, volonte pa l, li vle fè yon bagay pou ou, li ka toujou fè l. Sa se li menm, sa se chwa pa l. Men ou menm sa pa vle di pou otan ou pa gen yon limit, ou gen yon relasyon ke w ap sovgade, ou gen yon respè ke w ap sovgade nan relasyon moun yo. Ou dwe pran anpil prekosyon nan ka sa, paske tankou m di w, relasyon gason avèk fi se bagay ki frajil. E anplis tou nou konnen gen yon seri de fi ou pa ka vrèman fè l konfyans a 100 pou 100. Moun nan gen dwa byen avè w la, malgre l byen avè w nan nivo l byen avè w lan, si l te leve ansanm avè w, li wè jan mari w ap trete l, li gen dwa pase pa dèyè, li bay mari a tripotay de ou pou l sal imaj ou. Ou konprann? Swa pou nèg la ka fè w soufri, swa pou nèg la ka kite w, oubyen nan ka ke tou, nou konnen ke sa rive. Nou konnen ke ou konn byen yon moun, malgre jan l byen avè w, ou prezante l mari w, epi ou wè moun sa demen si Dye ve, li pase dèyè, li pran nèg lan. Se sa fè gen anpil fi ki pridan. Il en est de même tou pou lakay gason an. Ou konn byen avèk yon gason, ou prezante l madanm ou, epi l pase pa dèyè kòm gwo jènjan, l al file madanm ou pa anba. Sa sa k fè, yo toujou di w, se moun nan, gason toujou di w, se mwen k byen avè w, madanm mwen pa byen avè w. Se mwen k byen avè w, mari m pa byen avè w. Nou oblije fè l konsa. Se pa pwoblèm nou gen a moun nan lè nou fè l konsa non, men se pou nou konsève amitye an. Pou nou ka gade amitye an, si w gen yon zanmi fi pou konsève amitye an, ou sipoze gen limit nan relasyon. Kèlkeswa nan nivo m te byen avèk yon gason, menm si gason sa, li te renmen avèk yon fi, se alèd de mwen menm li te renmen a fi an, li te zanmi m, depi ke moun nan vin marye, mwen gen yon limit. M pa ka bay nenpòt blag a moun nan ankò, m pa ka rele moun nan nan telefòn nenpòt lè ankò, m pa ka fè nenpòt stil de konvèsasyon a moun nan ankò, paske moun nan li gen yon fwaye. Nan kèlkeswa fason ke ou te byen a moun nan, ou sipoze respekte fwaye moun nan. Ok, si ti videyo sa te itil, m t ap ankouraje nou, ban m yon like, pataje li, e n ap rewè ankò pou yon lòt pwochèn videyo. M renmen nou anpil.